poze la jodi dimanch. Ak tout medam yo la, kilès m ta rele la nan de medam sa yo? Bon bagay. Medam sa yo la, m pa ah, ok. An m rele Natacha. Cheri, kòman w ye? Alo, bebe. Pandan se tan wè kounya w rele m nan la, e m ta pral rele la. Mwen fè mwen sa nan epi m konsa. Sa k rive menm? Kòman aktivite a ye menm? Ah, ou manke m menn, ou manke m. Wi, ou konnen, m ap kontre pati pa sou m ap sot ansanm avè w cheri. Pa gen pwoblèm non baby. Mega se do nou prale. Men, manje krèm epi n ap bwè byè, ou konprann? Ak mega se nou n ap bwè byè nou podyab. Ah, bon m te ka t ap tann pou m te sot ansanm avè w cheri. Pa byen menm mande m bagay konsa manman. Ah manman bizou, m resevwa bizou a manman. Ah mezanmi, ki bò n ap soti a mezanmi, m vle soti wi. Ki bò nou prale? Mega se nou? Dakò wi. Ale manman. M ta rele Natalia wi. Fò m rele Natalia pa m bagay. E an m rele manzè, m ta wè si manzè. Se de medam sa yo, m pa konn sa m ap fè non. De kouzin sa yo. Bon, se fason kanmenm, ban m rele manzè. Alo. Alo manmi cheri. Anvan m ap pase la kounya wi. Bon ou konnen. Kòm jodi a se wikenn. M pa konnen si m ap pase pran w la, si sa pa deranje w paske m pa gen lòt mennaj se ou sèl m genyen. Wi papi cheri. Oh m ap tann la wi. M panse w t ap gentan pase wi. Ah m chita la m ap gad tele. Ah w ap vin ebyen m pral prepare m wi. Anben baby, Cheri, pa gen pwoblèm non. Antre 15, 20 minit, m ap rive lakay ou tande cheri. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm baby. Nou pral manyen yon ti lanbi jodi a men, ou konnen. A sòti la se. Nou pral fè yon ti beny lanmè tou. Li bonè, jodi a wikenn, nou pral fè yon bèl ti beny tande cheri. Tann mwen tande baby. M ap vini. Ah, fòk m sòti la monchè. Pa gen pwoblèm monchè. Avè w sèlman m genyen, m pa gen de fanm. Sèl ou m genyen cheri. Oh, ah, pa gen pwoblèm cheri. Ok, pa gen pwoblèm. Oh, rès la mache ansanm sèvi mwen. M santi m beni. Si w santi w. Ah, se sa. Konnen bon, yo rès an nou tan ansanm, cheri. Pwoblèm nou pa gen. Ah, monchè. Men jan n ap fè lapremidi. E talè m leve. Wi, cheri, kisa l ye? Pa gen lespwa, non, anba, manman. Oh! Eskize m. Oh! Eskize m, pale avè w. Fòk mwen, fòk. Gade misye. M wè w chanje, men. Ah, wè jan m chanje, mèt la. Sa k pase konsa? Bondye ki nan lavi m. Ah. M pran levanjil o serye, ou konnen. Tout ap jwe ou menm. Ah, jwe. An m pa sa. Ou konn mwen menm? Ee, afè. Fon ti tan mwen la, m ap pale avè w talè, m ap pale avè w moun la. Fanm sèlman. Valè sa an di w la. Li lè menn pou chanje lavi w tou menn. Paske ou sonje lontan, lontan la se kout zam m t ap vide sou ou frè. Men kounya la mwen menm. M poko ka chanje lavi m papa. Ah, ebyen pa gen pwoblèm. Ou pral dan yon ti dlo. Ebyen pa gen pwoblèm. Al nan kòn m ap pote yon ti dlo. Wi, ou sonje lòt fi m t ap pale avè w la? Wi. Nadin. Sa k pi bèl ke premye mennaj ou a? Lè yo te chita sou plas la nan de medam yo, de kouzin yo. Ok, ok, ok. Monchè m te renmen alòs. Wi, de kouzin yo ye. Ah, monchè, brase n ap brase peyi a, monchè. Bon chanje lavi w menn. Lavi m chanje, m ap mennen de. Mete tout bagay sa yo. Pou m konnen w de kou. Pou m tande w t ap pale la, avèk ki m ap pale? Pa pale fò, pa pale fò. E pa manti. Wè, telefòn nan sa pa tande. Gade, kòm e levanjil yo pa ka bay manti. Non, m pa ka bay manti non. M bliye tout bagay kounya. Tout vye bagay sal, m bliye. Wi, paske Bib la di m, piga m bay manti. Verite. Daprè Matye chapitre 5, vèsè 37. M kòmanse konn Bib mwen wi frè m. Mwen, bagay se fanm konn plis. Wi, wi. Afè fanm mwen, m pa nan sa. E m pral fè w fè konesans avè l. Paske ou konnen, ou rekonèt Nadin. M konn Nadin. E Men de kouzin yo ye m. Nadin, Natalia. Pa e kouzin w ap pale la menm. M ap fè w pale avè l epi di bagay la jan sa epi m pa bay manti. Non cheri, m pa pale avè l. Eskize m cheri. Monchè m gon zanmi m lontan m pa t janm wè l la. M ap fè l pale avè w tande baby. Ay ay ay, m renmen w baby. Wi alo. Nadin. An wi se JB wi, kòman w ye menm? Non ou konnen tout bagay anfòm ak Bondye. Ou mèt kwè nan misye wi, ou mèt kwè nan li. Misye se bon zanmi m e depi lontan nou ansanm. Wi, wi, tout sa wè l di yo se verite. Paske sa w wè l sot di yo la, se konsa l sot di kouzin ou an. Oh! Oh, sa w di m la? Oh! Sa w di la menm? Bon w di m bay verite mèt la. Sa w fè la menm? Bon w di m bay verite. JB, kisa w fè la? E kretyen m ye monchè, m pa ka bay manti. Ki bay manti? Mwen wè nou konn gen twa kat fanm ansanm kounya, yo konn ap jere fanm pou mwen kounya w ap bay manti. Ok, tande. Sa w fè la monchè? Ok, tande, tande, tande. Ou di m ou te renmen avèk kouzin nan, ou kontre m te wè kouzin nan avè w. Kounya, ou di m ou renmen avèk lòt la. Men ou pa gen pou di anyen sa m te di kouzin nan, m ba w sal yon moun sèlman. Men w di m ba l verite. An men verite ou te ba li. Men se verite m ba li, ou avèk de kouzin vre. Ki bò m a de, bon menm ke m ta de kouzin, ou pa gen pou nonmen de kouzin nan, di m se son bon nèg k ap pale avè w. Chèche lavi w tande mèt la. Ah monchè, mawozo.